Senyè Jezi, konvèti. Èske w vle konvèti maten an? Travay. Nou pa anyen. Senyè Jezi, Senyè Jezi, se ak fòs ou nou ka fè sa ki byen. Chanje, chanje, chanje a glwa, Bondye. Tout glwa pou ou, tout glwa pou ou. Pou mwen fè, pou fè volonte ou, Senyè, fè, fè, ki mwen genyen. Konsole chagren ak tristès nan chak. Bondye beni nou, Bondye beni nou, Bondye beni nou. Nou salye w nan lè sa a, nan non Jezi ki gen tout pouvwa a. Alò, nou gen kèk jou, e nou gen 2 jou pase, nou pa t jwenn ribrik yo, e koz nou te ap fè va e vyen. E men, sa pa pou otan nou lache travay la, e sa k fè nou te pataje kèk mesaj ansanm avèk ou e pandan jou sa yo. Alò nou di Bondye mèsi pou gras li ki pèmèt nou la jodi a pou n kapab kontinye a travay lan ki se pwogram devanjelizasyon e nou genyen pandan mwa janvye a. Dakò, pandan mwa janvye an, jodi an deja 20 janvye, sètadi janvye ap fè chemen l. Donk nou menm tou, n ap wè kòman n te kapab avanse, sitou atravè tèm sa a ke nou genyen, n ap pataje ansanm nan, ki se L'homme où es-tu? L'homme où es-tu? Donk se tèm sa a n ap pataje ki di lòm kote ou? Lòm kote ou? Se Bondye menm ki poze kesyon sa a. Bondye ap chèche lòm, Bondye ap chèche lòm, Bondye mande lòm kote ou? Alò, frè m ak sè m yo, nan dènye ribrik nou te wè a, nou te montre w, aprè ke Bondye te fin echape Noye a tout pitit li yo, nou wè pitit Noye yo te vin kanpe anfas Bondye, yo pa t vle fè sa Bondye di a, ki se epapiye sou tout latè pou yo te kapab peple latè, men okontrè yo te reyini yon sèl kote pou yo te monte yon gwo chato, konprann, pou te kapab kontrekare Bondye. E piske Bondye te wè sa, epi Bondye te desann, li te dezi mete divizyon nan mitan yo, paske li te fè yo chak pale yon lang, youn pa t konprann lòt. Ebyen, lè Bondye te vin wè sa, nou te di w sa, ebyen, Bondye, kounye a, l pral kite lòm, epi l pral fè chwa de yon moun. Konprann? Bondye pral, e piske l wè tout sa l fè, tout tantativ li fè, e objektif li fòk li jwenn lòm, ebyen, se sa k fè Bondye pral fè chwa de yon moun, e nou te wè se te Abraram, e Abram, padon, alepòk se te Abram, paske se aprè Bondye pral chanje non l, donk se te Abram, Bondye pral fè chwa de Abram, pou nan Abram, piske Abram te asepte obeyi, ebyen Bondye pral fè plan de redanmsyon an e nan Abraram. E se sa nou te wè nan dènye ribrik nou te pataje ansanm avèk ou an, se la nou te rive. Ebyen, Bondye pral fè plan de redanmsyon. Lè m pale de plan de redanmsyon, sètadi piske Abraram te asepte obeyi, ebyen, Bondye pral fè plan an, Bondye pral di, pral fè yon pèp soti nan Abraram. Bondye pral fè yon pèp soti nan Abraram, kote Bondye pral di Abraram, ebyen, gade syèl lan, si w ka konte valè etwal ki nan syèl lan, ebyen, se konsa, piske w p ap kapab, se konsa w p ap ka konte tou valè pitit w ap gen. Sa vle di, Bondye, piske Abraram te asepte obeyi, ebyen, Bondye pral fè yon pèp soti nan Abraram. Nan Abraram. E pèp sa a pa lòt, se pèp Izrayèl lan. Se pèp Izrayèl lan Bondye pral fè soti nan Abraram. Nou konnen Abraram te gen yon pitit, e yon pitit, se l'enfant de la promesse, ki se Izarak, paske Izmayèl se te yon anfan deyò pwomès lan, men enfant de la promesse se te Izarak. Ebyen, Izarak li menm, li ta pral fè Izaou avèk Jakòb, Izaou avèk Jakòb, e Izrayèl lan ta pral soti nan Jakòb. Dakò? Izrayèl lan ta pral soti nan Jakòb. Apre ke Jakòb, li menm, li t ap kouri pou Laban, bòpè l, e li ta pral rankontre a Ezayi, ebyen, piske bagay lan te mawonnen pou Jakòb, ebyen, Jakòb pa t wè sa pou l te fè, ebyen, Jakòb te goumen avèk zanj lan, Ebyen, e sa, e la non Jakòb la ta pral chanje an Izrayèl. Non Jakòb la ta pral chanje an Izrayèl. Ebyen, Jakòb kounye a, nou konnen Jakòb te gen 12 pitit. Jakòb te gen 12 pitit. E nou konnen youn nan pitit ki pral mennen pèp Izrayèl la ann Ejip, se atravè Jozèf. Se atravè Jozèf, piske frè Jozèf yo te vann li kòm esklav avèk komèsan ejipsyen sa a ki se Potifa. Yo te vann li. Ebyen, Jozèf, e lè madan Potifa fin akize l, e ou konprann, e Jozèf pral, yo pral mete Jozèf nan prizon. Epi se de prizon an, Jozèf pral resevwa, e Farawon, padon, pral resevwa yon revelasyon. Epi revelasyon sa, piske pa t gen yon moun ki te ka entèprete revelasyon sa, ki te ka bay siyifikasyon revelasyon sa, ebyen se Jozèf ki ta pral bay non sèlman siyifikasyon an, e yo pral fè chwa de Jozèf tou pou kapab prepare peryòd sa yo ki se 7 ane mèg e 7 ane gra. Bondye beni nou. Chante kantik sa, chante kantik sa, leve men w nan. Alelouya, alelouya. Ebyen wi, ebyen Jozèf, piske lè wa a te fin resevwa revelasyon sa a, kote l te wè 7 bèf mèg, 7 bèf gra, e se Jozèf ki ta pral esplike l, pou l te di l 7 bèf gra a, se 7 ane kote n pral fè e de bon rekòt, pral gen bon rekòt, e 7 bèf mèg lan, se 7 ane bagay yo pral anpire. Ebyen, Farawon te di, bon, piske se ou menm ki jwenn siyifikasyon revelasyon an, e pa gen lòt moun ki mye plase pou te kapab jere pòs sa a, pou kapab prepare pandan 7 ane gra, pou prepare 7 ane mèg lan, donk se ou menm. Ebyen, nou wè Jozèf, de prizonye, pral soti premye minis. Ay sa Bondye ka fè. Konprann? Bondye konn fè, Bondye konn fè. Konprann? Gen bagay ou wè ki parèt enposib, yon nèg yo vann kòm esklav, yon nèg ki soti nan prizon, epi l pral soti nan prizon pou l al premye minis. Nan yon peyi etranje ankò. Konprann? E pa menm nan peyi l non, nan yon peyi etranje, li pral soti nan prizon epi pou l al premye minis. Premye minis nan yon peyi etranje. Sa vle di touswit apre Farawon, moun ki pi enpòtan nan peyi an, li pral Jozèf. Konprann? Li pral Jozèf, yon prizonye. Sa se sa Bondye ka fè. Sa k fè m ap di w pa gen anyen ki enposib pou Bondye. Pa gen anyen ki enposib pou Bondye. Nan pran anyen Bondye pa ka fè. E di gen de lè w ka wè bagay la anpire. Ou pa wè sa pou fè, ou pa wè si pou monte, si pou desann. Men tout est possible à Dieu. Pa gen anyen ki enposib. Konprann? Paske Bondye gen kontwòl tout bagay. Li gen kontwòl tan, li gen kontwòl sikonstans yo. Konprann? Bondye gen kontwòl tout bagay. Sa di pou yon nèg ki soti prizonye, konprann? Nan prizon l soti, epi pou l al, pou y al mete l premye minis. Sa di sa a se Bondye sèlman ki te ka fè yon bagay konsa. Soti prizonye pou l al premye minis e ankò nan yon peyi etranje. Nan yon peyi etranje. Ebyen, pandan Jozèf, sa di se, n ap pale w de kote pèp Izrayèl lan soti. Ebyen, se pandan Jozèf ann Ejip, ebyen, piske bagay yo pa bon pou Jakòb ansanm avèk lòt pitit yo, lòt frè Jozèf yo ki te vann Jozèf, ebyen, nou pral wè, mesye yo pral debake ann Ejip, Jakòb pral voye yo al chache manje ann Ejip, paske tout bagay yo pa bon, ebyen, se Ejip ki te gen manje, ebyen, Jakòb pral voye mesye yo al achte manje ann Ejip, e se la mesye yo pral kwaze avèk Jozèf, Jozèf yo te vann kòm esklav la. Alelouya! Nou konnen tout mizè mesye sa yo te fè Jozèf pase, yo lage l nan pi, yo vann li kòm esklav, ebyen, yo pral fè fas kare avèk Jozèf. E lè yo rive, yo pa menm rekonèt Jozèf. Gen de sa moun nan konn fè w, gen de kote Bondye vin mete w, moun nan pa rekonèt ou. Lè e Bondye k ap pase avè w, ou konprann? Moun ki t ap fè w pase mizè a, gen de kote lè l al wè w, li p ap konn se ou. Gen de nivo Bondye pral mete w, gen kote, paske se Bondye ki konn leve moun. Bondye konn leve moun. Ou konprann? Bondye konn leve moun. Gen kote ou ye menm ou menm ou konn etone de ou menm. Ou konprann? Menm ou menm ou konn etone de ou wi, de kote Bondye mete ou. Paske se Bondye ki konn leve moun. Bondye konn leve moun. Ou konprann? Pandansetan, mesye yo ki t ap fè l pase mizè a, mesye yo ki te vann li kòm esklav, epi mesye yo pral fè fas kare avè l, e yo p ap menm wè si e li menm, e se Jozèf menm ki pral fè mesye yo konnen ke se li menm antanke frè yo. Alelouya! Sa se sa Bondye ka fè. Men sa Bondye ka fè. Bondye konn leve moun. Ou konprann? E lè l leve w, li leve w nan figi ènmi an. Nan figi moun ki rayi w la. Nan figi moun ki pa vle wè w la. Nan figi moun ki t ap imilye w la. Ou konprann? Nan menm figi moun ki t ap imilye w la, li leve w. Ou konprann? Sa e sèl Bondye ki ka fè l. Ou konprann? Menm moun ki t ap imilye w la, menm moun ki t ap meprize w la, menm moun ki t ap pyetine w la, epi Bondye leve w nan figi l. Epi moun sa a, Bondye tèlman leve w, lè moun sa a parèt devan w, li pa menm konnen si se ou. Li pa menm konnen si se ou, lè moun sa a wè w. Ou konprann? Lè Bondye leve w, menm moun ki t ap pyetine w la, menm moun ki t ap imilye w la, lè l parèt, li pa menm konnen si se ou menm menm. Se pou m montre w, Bondye konn leve moun. Bondye konn pase a moun. Ou wè? Bondye konn pase a moun. Ebyen, se la. Ebyen, lè Jozèf fin fè yo konnen se li menm, ebyen, se la nou pral wè Jozèf pi devan pral voye dèyè papa a e tou fè frè yo rete ann Ejip, 11 frè yo rete ann Ejip ansanm avèk li. E se la mesye yo pral peple, Jozèf pral fè pitit, pitit li ap fè pitit, e tout 11 frè yo, y ap fè pitit, y ap fè pitit. Ebyen, se la nou pral jwenn pèp Izrayèl la pral soti. Pèp Izrayèl la pral kòmanse agrandi ann Ejip. Konprann? Pèp Izrayèl la, li pral kòmanse devlope ann Ejip. E n ap wè yo te rele yo Ebre alepòk. Konprann? Lè yo t ap pale w de pèp ebre an, ebyen, se toujou Izrayèl. Alò, on lòt fwa, n ap fè on ribrik pou n pale w de diferans ki genyen ant Ebre e Izrayèl. Lè n ap tande yo pale de Jida tou, se toujou menm Izrayèl la. Lè yo pale w de Ebre, Izrayèl, Jida, se toujou menm bagay la. Men chak gen epòk yo, chak gen sans yo itilize yo. Nan yon lòt ribrik, nou ka pale w de sa. Donk, se la nou pral wè pèp Izrayèl la pral grandi, pral kwak ann Ejip. Ou konprann? Pèp Izrayèl la, se atravè pitit Jakòb yo. Paske non Izrayèl la soti nan Jakòb, lè ke Jakòb te batay avèk zanj lan, paske Jakòb pa t wè sa pou l te fè, e se la, e Jakòb pral di zanj lan, ou pa prale san ou pa beni m. Ou konprann? M p ap kite w ale toutan w pa beni m. Malgre zanj lan te kase hanch Jakòb, men Jakòb pèsiste, Jakòb di, ou pa prale san ke ou pa beni m. Ou konprann? E se la, nou pral wè zanj Bondye an pral di Jakòb, ou pa rele Jakòb ankò. Pa bliye nou konn non Jakòb la, ki sa l te siyifi? Non Jakòb la siyifi twonpè, non Jakòb la siyifi mèt dam. Ou konprann? Non Jakòb la siyifi volè. Donk, ebyen, se sa, piske Jakòb batay avèk zanj lan, ebyen, zanj lan, pou zanj lan beni l, ebyen, zanj lan pral di, ou pa rele Jakòb ankò, men w rele Izrayèl. Alelouya. Ou rele Izrayèl. Ou pa rele Jakòb ankò, men w rele Izrayèl. Se Bondye k konn delivre. E pi gran delivrans lan, se la delivrans anba peche. Lè Bondye retire w nan esklavaj peche. E se sa n ap pale. Ou konprann? Lè lòm fin tonbe nan peche, epi Bondye ap chèche lòm yon fason pou l delivre lòm anba peche, anba chatiman sa. Menm jan odebi nou te di w, peche se pi gran flewo ke mond lan pa janm konnen. Se pi gran flewo ke mond lan pa janm konnen. Alelouya. Ebyen, jan nou di w lan, se la Izrayèl la pral soti. Se la pèp Izrayèl la, pèp ke Bondye te pwomèt Abraram nan, se la l pral soti. Konprann? E se atravè pèp sa a nou pral jwenn Redanmtè a. E ou konprann, pral soti Sovè a, pral soti Sovè limanite an pral soti. Se atravè pèp sa a, nan mitan pèp sa a, parapò avèk plan, parapò avèk pwomès ke l te fè Abraram nan. E se la pèp sa pral soti, ki se le pèp d'Israël. Amèn. E nou panse pi devan, nou pral wè kòman pèp sa, malgre antanke pèp de Dye, ebyen Farawon avèk Ejipsyen yo, lè yo wè pèp la t ap monte, lè yo wè pèp la t ap beni, paske pèp la anba yon benediksyon, konprann? Pèp la anba yon benediksyon, paske lè ke se afè pa Bondye w ye, nan pran kote w ye Bondye pa beni w. Nan pran kote w ye Bondye pa beni w. Konprann? Lè se afè Bondye w ye. Ebyen, nou pral wè Farawon avèk Ejipsyen yo pral pote lajalouzi, piske jan yo wè pèp lan, non sèlman jan pèp lan ap grandi ann Ejip, pèp la ap grandi ann Ejip, epi lè yo gade ankò, yo wè jan pèp la ap beni, ou konprann, jan pèp la gen richès, ebyen, nou pral wè yo pral pote lajalouzi kont pèp sa. E sa k fè n di w, lè se afè pa Bondye w ye, pa gen zòn Bondye pa beni w. Pa gen peyi Bondye pa beni w. Bondye ka beni w nenpòt kote w ye lè afè pa Bondye w ye. E nou te wè sa avèk Abraram, avèk Lo. Ou konprann? Nou wè Abraram, lè Lo rive pou chwazi, Lo chwazi plèn nan. Paske pou li menm li wè e la k gen bèl, e la k pi bèl, la gen pyebwa. Epi Abraram pa gen pwoblèm, li chwazi mòn nan. Epi sa pa pou otan, Abraram beni plis toujou, plis toujou, plis toujou. Paske lè se Bondye k ap beni w, li pa de kesyon de kote, li pa de kesyon de andwa, li pa de kesyon de ki peyi ou ye. Bondye, depi e Bondye k ap beni w, nenpòt kote w ye, l ap beni w. Pa gen teritwa pou Bondye. Sa k fè nan Sòm 24 li di, La terre et ce qu'elle renferme. Ou konprann? Se pou Dye yo ye. Li di tout latè ak tout sa k ladan l se pou Bondye. Ou konprann? A Letènèl. A Letènèl. Sa vle di se pou Bondye. Sa vle di nenpòt kote w ye Bondye ka beni w. Ou konprann? Ebyen se sa k fè nou pral wè, e lè Izrayèl malgre yo pa lakay yo, ebyen nou wè non sèlman y ap peple, epi ankò y ap beni, y ap fè richès. Ou konprann? Y ap fè richès. Epi Farawon avèk Ejipsyen yo pa ka konprann. Yo kounye a yo pote jalouzi, epi se la yo pral di, a, si n kite pèp sa a ap grandi konsa, si n kite pèp sa a ap rich konsa sou nou, tandike nou menm kòmsi malgre yo lakay nou, y ap pi rich pase nou, epi se la nou pral wè yo pral pote lajalouzi, yo pral redui pèp sa a a lesklavaj. E nan pwochèn ribrik lan, se sa nou pral wè nan pwochen ribrik lan. Kote yo pral redui pèp Bondye a, Izrayèl la, a lesklavaj. E nou pral wè tou, pa gen moun ki manyen pitit Bondye pou Bondye pa koresponn avè w. Alelouya. Pa gen moun ki manyen pitit Bondye pou Bondye pa koresponn avè w. Jodi a nou vle di w sa, nou kanpe la pou jodi a. Nou te vle montre w kote Izrayèl la soti, le pèp beni, kote plan de redanmsyon ap soti, kote Bondye ap chache lòm. Lè l pa t ka jwenn lòm, tout lòm, ebyen l pral fè chwa de yon moun ki se Abraram. E l pral fè pwomès Abraram, kote nan Abraram l ap fè soti yon pèp, e se atravè pèp sa a, Sovè a, Redanmtè a pral soti, ki se Jezikri de Nazarèt, ke nou pral genyen pou nou wè pi devan. Bondye beni nou, ke gras Bondye kouvri nou, rete dans le la de Dieu, demen si Dye vle, n ap fè tout efò pou n kapab kontinye kote nou pral wè pèp Izrayèl la e ann Ejip, ki poukisa pèp Izrayèl la, Ejipsyen yo te mete l ann esklavaj. E kòman Bondye li menm li pral reyaji avèk Ejipsyen yo e poutèt sa yo fè a. Bondye beni nou, ke gras Bondye kouvri nou, menm jan nou toujou di l, rete dans le la de Dieu, pa bliye tèm nan, se Bondye ap chèche lòm. Lòm kote ou, Bondye ap chèche w. Ebyen pataje l avèk yon zanmi, spesyalman sila yo k poko asepte Jezi, pou yo konnen Bondye ap chèche yo, Bondye ap chèche yo, Bondye gon plan pou yo. O non de Jezi, Bondye beni nou. Gras Bondye kouvri nou. Amen.